Kot bebe n? Cheri, papa l te vin pran l. Papa l te vin pran l? Papa l te vin pran l la. Rete, papa l te vin pran l la. Papa l te vin pran l la. Rete pou te rete. Papa l te vin pran l. Sa vle di ou la, w ap fè m sou yon pitit ki pa pou mwen. Ou rizyèz, ou odasyez. Ou fè m ap sou yon pitit ki pa pou mwen. Depi sou lè misye m te gentan wè misye pa t pou mwen. Depi sou fòm sa w wè li m te gentan wè misye pa t pou mwen. E m te gentan pran misye mete li deyò byen lontan. Ou mechan Mèlin, ou fè m ap sou yon pitit ki pa pou mwen. W ap peye m sa trè chè! Wi. Mezanmi, sa m pral fè? De tout fason, menm si l aji konsa, m antò. M te sipoze mete l alèz. Men si m te mete l alèz, tout jwe sa yo nou, tout vi sa yo nou gentan jwe a, nou pa t ap gentan jwe yo. Li t ap gentan kite m. Men èske pandan m di sa, aksyon sa l fè a se pa kite l kite m? Kisa m dwe fè? Vakabon an pran pitit la, l al avè l. De tout fason, m pa ka ret nan lari a. Nan menm moman m rive nan relasyon a May, m rive nan relasyon amenajman. E pitit la se pou May li ye, jan l ye a. E pitit la pa sanble avè l. Li plis sanble avèk mari m nan. De tout fason m pa ka rete nan lari a non. Fò m ale lakay la pou m al chèche aranje tout bagay pou m konn ki desizyon m ap pran avèk May. Wi, pou kè m ap ka rantre lakay sa jan mesye sa ye la. Ay fanm. Oh, wi. Kouzen. Kòman w ye menm? Anba, anba. Kote w pral la ou bèl konsa? Ah, m pa al achte li ba ou. Mwen m pa wè w menm non, w pa pase bò lakay la menm. Ah, ou konnen, m gen kèk bagay m ap jere. Pa janm pa gon bagay w ap jere? Ah, bon, kote m ap la, m ap rive la wi. Ah. Mwen lakay la wi. M la, m ap gade. Oh, sa m tande la? Sa w tande konsa? Aprè m ap pale ansanm avèk manman m nan, m tande w gon nèg, ou ansent pou nèg la epi l ap ba w konsèy pou kite timoun nan. Ah bon. Ah sa di m gentan di w sa? Oh. Kòman l te ye? Manman, ou panse manman m t ap kache m? Sa di mwen kijan sou pale anpil la. E kijan nèg sa rele? Ki bò l rete cheri? Met kouzon alèz boo. Bon, li fè li fè l vre l ap di m konsa oh pou m jete timoun nan. E ou menm, kisa w di li menm? M p ap jete, m di m p ap jete. Kounye a la menm, li pa vle pran swen timoun nan. Èske w ka ban m adrès misye? Ah, se konsa bagay yo pase menm. Ayayay, tèt chaje menm. Tèt chaje. Yo men, ha? Yo ben men pou gen nan jwèt la papa. Pou konn kòman bagay yo ye. Amen. Jwe byen pou gen papa. Vakabon! Yo, talè m ap. E la pou m ta jwenn ou. Jwenn kisa? Ou se yon gason k pa bon. Ou gen odas monchè. Ou se yon fanm ki bon. Je w chèch papa. Je w mouye ben. Ban m di w yon bagay. Sa vle di, pandan ke w te fin mete pitit la, ou t ap mache grate santi nan lari a, se nèg pou ki te okipe pitit la pou ou? Kalme w cheri, kalme w. Kalme m kisa? Ban m di w yon bagay. Ou wè depi w fin pran pitit la, depi w rantre ou fin pran pitit la, m gen, ou mete m nan pwoblèm avèk mari m, pa sa? Ou pa t konn sa te gen pou fèt? Ou pa t konn sa te gen pou fèt? Ou se yon gason, yon jèn gason tankou w. Men pran kòlèt mwen madanm, pran kòlèt mwen. Ou pa janm konnen si sa pa fèt. Bon mezanmi men bagay sa m pa ka konprann li menm. Men mesye a ale lakay manman m li di konsa se papa m li ye, li mete m anndan la depi maten m poko wè l epi m pa konnen kòman manman m ye. Fè m konnen ki bagay k ap pase isi a wi. M ta ka ale lakay manman m, men tout kote sa li fè avè m nan m pa ka konnen kote lakay manman m ye. M ap oblije rete la toujou pou m wè. Sa pou fè? Oh. Dat m la ou ansent epi ou pa janm prezante m misye. Kounya m di w ban m adrès li l ap ba w konsèy e ou ka koute konsèy li epi w al fè sa vre. Ah wi fè m konnen w se yon nèg ki bagay deja m pa vle pou w bagay ti nonm nan. Degaje w ban m adrès li. Paske m pa ni de twa pawòl m ap di ansanm avè w. Paske bagay sa yo se bagay frajil yo ye e misye genlè pa konn nan ki fanmi l ye la. Kouzen m ba m li rete pi wo toujou. Ki bò? Nan ki zòn? Nan zòn, nan prèske zòn ou renmen ale anpil la, men m kwè nimewo konsa, swa 19 konsa li ye kouzen m, wa ale la. 19 li ye? Ou konn al lakay li deja? Lakay li ou pran gwòs lan? Ò, kouzen, e kote m te pran lakay mwen m te pran gwòs la. Enben oke, pa gen pwoblèm. M byen kontan ou ban m adrès lan. M ap pull up sou misye. Enben oke. M kontan wè w wi. Mwen menm tou. Oke, fè atansyon. Oke. Yeah. Ou mete m nan pwoblèm avèk mari m, ou pran pitit ou vire do w ale. E gade, ban m di w yon bagay, m p ap tounen san m pale avèk pitit mwen an. Mezanmi, si w wè sa, madanm, ou deja tounen san w pale avè l wi. M deja tounen san m pale avè l? E konsa w wè l? Ban m di w byen. Pitit la sa k mèt li? Sa k mèt li? Ou te konnen w te gen pitit? Ban m di w. Lè ou te ansent, ou te fin di m ou te ansent la, m te di w m pa t ka okipe l. Ou te ka okipe l? E pa grate ou t ap grate santi? Ou te konn kòman pou te pran, kenbe yon wou pou te travay ou menm? Ah, se pou sa w pa t ban m okipe l lan? Ou te ka okipe l? Men èske se pou sa w pa t ban m okipe l? A kisa w ta pral okipe l? Enben, kounye a la, m pa t ka okipe l, men kounye a m ka okipe l, m pran l. Ou bliye lè m te vin di w m ansent, ou te di m konsa w pa konn anyen de fanm ki ansent, ou te di m konsa a ou pa ka ansent fanm? Ou pa t konn sa? Mwen ki te di w sa? Mwen ki te di w sa? Epi jèn gason m pa nan plede. Se al ban m pitit mwen pou m tounen pou m al rekonsilye avèk mari m. Pran kòlèt an non. Ou pa janm konnen si sa pa fèt. Ou pa janm konnen. Apa w lage l. Apa w lage l. Ban m di w byen epi. Mesye ban m pitit mwen pou m ale. Talè sa. L ap pa manyen m. Mwen fè m wè manman m, li ka esplike m tout bagay sa yo k ap pase a. Bon, ann mete bagay sa yo pou m chache. Mezanmi! Ah, m mele. Sa t ap mele wi. Jan kout kouzen m pa jwe. Ma degaje m. Sa k gen la chèf? Yo, sa k ap fèt la? Yo, m pa la. Alo, bòs mwen. Sa k ap fèt la? Poze wi. Fè chita non men. Yo, eskize m paske m kanpe w sou wout ou men. Ou pa rekonèt mwen non, sof ke m toujou wè w ap pase nan zòn nan. Antanke jèn ak jèn menn, yo, m gon bagay k ap domine m, m pa gen moun pou m pale. Oh, pale avè m mwen. Sèl patnè m genyen, misye kanpe sou fek, m pa wè misye. Monchè, avan tou menn, m swete sa m pral di w lan ban m yon konsèy ki sèten menn. Oh, e pou sa m la wi frè. Avè m toujou ap mache, m pa chita non mwen. Ay! Monchè, men sa l ye. Monchè, m gon ti dam ki ansent pou mwen, yon ti dam ki nan zòn nan. Ou ka rekonèt manzè. Monchè, pwoblèm ki pase la, m pa nan travay, ou konnen ti jèn. Nou pa nan travay, nou just ap vibe menn. Se sa. Manzè vin arive ansent menn. Kijan fanm sa rele menm? Monchè, M rele Lovely. Ban m di w yon bagay. Ou konn sa k gen? Ou wè jodi a se dènye jou pou m tounen avèk pitit mwen an. Se bon la m ap la. Depi m fin marye avèk mari m ou mete m nan pwoblèm. Kan m fin marye se lè sa w chwazi pou w vin pran pitit ou a. Yon sèl bagay m ap mande w silvouplè, ou ka retire men w kote w mete l la? Pou m retire l, ou ban m pitit la deja? Madam, retire men w kote w mete l la pou mwen. Jenn gason, ban m di w yon bagay. Ou wè mari m, li travay di pou l okipe pitit la. Madam, silvouplè retire men w kote w mete l la pou mwen, please. Sa k ka fè m retire l? Oh. Ou wè m pa M di w konsa, dènye grenn pawòl m ap di w se ban m pitit la. Si w pa vle dlo kò w benyen kò w la, se ban m pitit la. Oh, madam, silvouplè, retire men w kote w mete l la pou mwen. Retire? Retire? On jèn gason tankou w! On jèn gason tankou w! Ou pa gen nen ou menm! Sa w vle m fè w? Ou vle m pete de zye nan tèt ou la oubyen w retire men w kote w mete l la? Ou pete de zye nan tèt mwen? Ou ka konn wè l, yon bèl ti sexy man, li gen gran cheve. Depi w wè l w ap panse se ti dominikèn, manzè bèl timoun. Mwen renmen ti manzè men pwoblèm ki pase la menn, m p ap travay menn. E kounye a, kisa w deside fè menm? Monchè, m t ap eseye pale avè l pou m te retire timoun nan, men tout sa m fè, manzè pa aksepte menn. E m gon vye patnè m t al mande misye yon konsèy, misye voye tè nan bagay la nèt. Men e sa w chwazi menm? E pa sa m te vle, paske m te vle fè sa non menn, men m oblije paske bagay yo pa tèlman fin okey menn. E pa paske m pa t ka okipe yon timoun, men yo m wè l twò bonè frè, se pa sa m te vle menn. Kidonk, lè w ta pral nan relasyon avè l, pa t gen kòman bagay sa rele ankò? A monchè. Pwotèj yo? Monchè, bagay sa, m ka di w menn, se yon ensidan l ye. M pa t menm met nan tèt mwen bagay sa te ka rive yo a menn, paske yo menn, lè sa m te gen biyè m nan tèt mwen menn. Bon mesye, bagay la e pou nou l ye, sa n gen n pa ka dirije bagay la. Yo frè, èske yon konsèy m mande w E kounya la, ok, ban m di w, mwen ban m ba w pawòl pa m mwen menm. E kounya sa, lè w di l, e lè w met nan mari w pou l jete l, ou di l sa deja? Lè m di l sa, manzè pa aksepte non menn. E sa k pwoblèm nan, l pa dakò frè. E kounya kisa w ap fè? Mwen sèl konsèy m ka ba ou bro. Mwen sèl konsèy m ka ba ou. Non. Silvouplè, retire men w kote w mete la m di w. Retire kisa? Gade, ou se manman pitit mwen. M pa vle domaje w. Si m domaje w, se mwen ki pral domaje. Domaje? Silvouplè, retire men w kote w mete la. Lage m! Ou konn sa k genyen? Si w konn moun se ban m pitit la. Si w pa vle bagay la grav pou w se ban m pitit la. Al pran l non. E si m antre al pran sa k ap genyen? Al pran l. E si m antre al pran sa k ap genyen? Ou genlè konnen m ap tounen san li? Ou deja tounen san li. M deja tounen san li? Ebyen mwen menm m ap antre pou m al pran l. M ap di w yon bagay trè klè. Bon, chans pou mwen, ou rele m nan wout mwen. Enben, e kouzen Lovely m ye, tande. Sa w di la menm? Kouzen Lovely. So, sèl chwa m ka ba ou, bro, e degaje w antre lakay la, wi.